Béni soit. Vive le sang de Jésus. Mèsi. Bondye beni w. Amen. Jenèz, ankò Jòb, chapitre 2. Job, chapitre 2. Nous allons lire quelques versets à la gloire de Dieu. Job, chapitre 2. Nou pa bezwen kanpe. Mete w alèz lakay Bondye. Sèlman, mwen mande w pou prete nou atansyon souple. À la gloire de Dieu. Job, chapitre 2. Amen. Le verset premier jusqu'au verset 10. Men sepandan, n ap sote kèlke vèsè pou ganye di tan paske nou pa gen bokou lè. Or les fils de Dieu vinrent un jour se présenter devant l'Éternel, et Satan vint aussi au milieu d'eux se présenter devant l'Éternel. L'Éternel dit à Satan, Èske tout moun gen Bib an Frans? Amen. L'Éternel dit à Satan, D'où viens-tu? Et Satan répondit à l'Éternel, De parcourir la terre et de m'y promener. L'Éternel dit à Satan, As-tu remarqué mon serviteur Job? Il n'y a personne comme lui sur la terre. C'est un homme intègre et droit, craignant Dieu et se détournant du mal. Il demeure ferme dans son intégrité. Et tu m'excites à le perdre sans motif. Vèsè 4, li pou nou. Satan répondit à l'Éternel, Trop gros tout ce que possède l'homme, il lui donne sa vie. Merci. Verset 5. Mais étends ta main, touche ses os et sa chair, et je suis sûr qu'il te maudit en face. Vèsè 6, ann ale ansanm. L'Éternel dit à Satan, Voici, je te bénis, seulement épargne sa vie. Merci. Et Satan se retira de devant la face de l'Éternel. Puis il frappa Job d'un ulcère malin, depuis la plante du pied jusqu'au sommet de la tête. Vèsè 8, ann ale. Et Job vint en frisson, pour se gratter et s'assit sur la cendre. Merci. Ann tande vèsè 9. Sa femme lui dit, Tu demeures ferme dans ton intégrité? Maudis Dieu et meurs. Vèsè 10. Ann ale. Mais Job lui répondit, Tu parles comme une femme insensée. Quoi nous recevons de Dieu le bien et nous ne recevons pas aussi le mal? Et pour cela, Job ne pécha point par ses lèvres. Dènye paragraf la. En tout cela, Job ne pécha. cha point parcelle. Jusqu'ici s'arrête cette portion de lecture pour l'édification commune de nos âmes. Nou salye Bondye, nou rann aksyon de gras dèske l ban nou opòtinite pou nou ansanm nan seyans de revèy anyèl ke gwoup Dòm chak ane òganize pa bò isit. Se yon plezi pou nou dèske Bondye te akòde yo yon espri byen veyatif pou yo te kapab panse avèk nou a la glwa de Dye. Chak lè yon asanble envite m, m wè s on mirak, paske de nos jours, prèske tout pastè ayisyen an Frans, yo pa dakò pou m preche. Se de twa grenn ki vle fè efò ki dakò envite nou pou nou preche levanjil. Se pa pou lòt bagay non, se paske nou menm nou preche lapawòl. Lapawòl. Paske Bib la di, premye kote jijman an pral atake, se anndan legliz la. Sètadi, premye moun Bondye ap fouke, pito w pa t janm pastè si w pa gen apèl. Pito w pa t janm pastè. Pito w pa t janm pastè. Tan pou w ta wè w pastè epi w pa ka preche sa Bondye di w preche a, pito w retounen yon senp frè epi jiskaske w sove. Non de Jezi. Leve men w anlè di beni swa. Beni swa Letènèl. Si w ta wè w nan komite a, ou wè w pa gen apèl, pandan tout tenten, betiz ap fèt, ou wè bouch ou kout, ou pa ka di anyen, pito w retounen yon senp frè, pale verite. Amèn. Paske premye kote Bondye pral atake, ou wè pwostitye ki Pòt de Kliyonkou yo la, avan Bondye al pran yo, avan Bondye al fouke yo, Bondye ap antre dirèkteman anndan legliz la. Ou wè lesbyèn nan ki pa pè, li pa krent, li kanpe a la tele, li di j'aime les femmes. Li pa pè, li pa krent pou l kanpe, pou l di moi j'aime pas les hommes, j'aime les femmes. Avan ke Bondye al met men sou li, li pral pran pastè, dam misyonè, dyak anndan legliz. Pa gen ni koube ni pran fèy. Avan syèl la al pran jèn demwazèl k ap fè lekòl misyonè, k al avèk pè inifòm, pè rad, doub abiman, abiman kretyèn alamezon, abiman tina tinè a lekòl. Avan l antre nan mond lan, l ap atake w avan. Avan syèl la atake jèn fi k ap pèdi an kachèt nan kay la. Jèn demwazèl la. Devan manman l li vyèj, devan manman l li pran timoun. Sepandan nan chanm lan, lè l fèmen chanm lan, li konn tout sit pòno. Leve men w anlè, di beni swa Letènèl. Konn tout sit pòno. Anndan pòtab la. Si Sentespri yon lè ta vle fouye pòtab la. Donk, avan syèl la nan mond lan, l ap atake legliz la. Byenke legliz la se pou li. Men l pral montre Amèn. Pa gen anyen ki ka devye nan figi l. Donk, c'est la raison pour laquelle se sèl òm de Dye ki dakò envite nou nan asanble yo. Donk, se yon favè e nou rann Bondye aksyon de gras. Nou remèsye prezidan legliz lan ki toujou panse avèk nou e dè sèvant e dè sèvitè de Dye ki dakò levanjil preche. Paske yon predikatè gen dwa vin preche la, si w vle, ou gen dwa fè l pa vin la ankò. Lapè Bondye avè w. Amèn. Li fin preche epi ou parèt, ou pran komite a, ou di, wè, m pa renmen sa l di la. Epi se gade w gade predikatè a pa vin ankò. Se vre. Bon, si w k ap peye legliz la. M pa tande byen. M pa tande, frè. Amèn. Bon, se w k ap mete ansanm, se w k ap kontribye. Si òm de Dye sa a, li pa konsakre, epi se gade w gade, predikatè a gen kanè. Men m ta renmen fè w konprann yon bagay. Tout òm de Dye yo klete anba. Tout òm de Dye yo klete anba. Yo fèmen anba. Bondye ouvè anwo. M pa tande non, byeneme. Epi, chak erè w ap fè, Lespri l ap frape w. Chak erè, chak gaf, w ap tande vwa l. Wi. Paske e yon dezè li la. Amèn. W ap tande vwa l. Yes. Nou p ap fè literati. Ban m fè w konprann sijè sa mwen menm. Nan liv Jòb la, yo montre m kat gran karakteristik ke chak moun k ap mache ak Bondye dwe posede. Nan liv Jòb la, montre m kat gran karakteristik ke chak moun k ap mache ak Bondye dwe posede. Pa di m ou pa kapab. Pa di m ou pa kapab. Ou gen dwa pa vle, men pa di m ou pa kapab. Paske Job était comme vous et comme moi. Amen. Premyèman, Bib la di youn nan karakteristik Jòb te genyen. Ki sa l te ye? Entèg. Yon moun ki pa fade pawòl li. Yon moun ki pa jwe ak pawòl li, ak sa l di. Jodi a, Ayisyen an ba w randevou la, w ap tann li kote l pa wè l. E ki moun li anndan legliz? Yo konn Ayisyen an menm wi. Ayisyen an pa janm gen lè. Kite yo di sa pou Ayisyen, m dakò. Men pa kite yo di sa pou mwen avè w. Amen. Pa tande byen Amen. Pa kite yo di sa pou mwen avè w. Poukwa? Paske nou sòm kretyen. Ou pa chanje pawòl. Lè w ap pale avèk anfas sèvitè a, sa w di l la, li pa bezwen al sonde l. Paske se yon kretyen k pale avè l. Entèg. Dwat. Lè Jòb kanpe anfas, li vire do, se fas li k parèt dèyè li. Jòb pa t yon pous tabak. De koulè. Jodi a, moun nan anndan legliz, Bondye fè l yon bèl fanm nwa. Epi l parèt an Frans. Epi se gade w gade, apre kèlke mwa, ou wè la blan, la nwa, la jòn. Pous tabak. Frè anndan legliz, Bondye voye tèt li grenn, cheve grenn. Amèn, amèn, amèn. Se gade w gade, ou wè l defen Michael Jackson. Amèn. Li met wave. Cheve a vin ap fè ti kras, ti kras, ti kras. Ayo. Lapè Bondye avè w. Amèn. Sè a pa pè, l pa krent. Li anndan legliz la. Si nan mond lan, sè m, ou te fè tatou w la, Bib la di Dieu sans tenir compte des temps d'ignorance. Men jodi a, levanjil la tèlman blame nan men pastè yo, nan men responsab yo. Jèn fi a pa ka oze, sè a pa ka oze pou ta anndan legliz Kris la epi pou fè tatouy nan tete, nan sen, pou mennaj, pou fiyanse a, pou foli. Epi sa k dwòl la, yo pa wont y ap tann syèl. Pa wont y ap tann syèl. Tout, ou pa wè tout la majorite la jenès, ou wè yo mache tout toutouni, tou chire, menm se sa yo ye. Tou chire. Depi sou tè a, yo gentan, ou gentan montre yo kisa yo ye. Tou chire. M renmen avèk yon jèn fi. Sentespri, kanpe la pou w avili m. Kanpe la pou w avili m. M renmen avèk yon jèn fi an Ayiti. M fè 5 an avè l. 5 an. M potko konvèti non. 5 an. Men m pa janm touche l. 5 an. Lapè Bondye avè w. Men m pa janm, menm anfas le Saint-Esprit de Dieu. Alafen, li pran yon zanmi m li renmen avè l. Lapè Bondye avè w. Li pran yon zanmi gason, bon zanmi, epi an katimini, li renmen avè l. Li te gen yon tit sè l. Tit sè a wè karaktè m, santiman m. Epi yon gwo jou la l tonbe sou yon lèt ke zanmi m nan voye ba li. Epi l pran lèt la l li kote mwen. Èske pèp Bondye a la? Epi m fin li lèt la, m rele l a de. Epi m di, men sa m jwenn. Dezòmè, nou pa renmen ankò. Pa fè bri, pa fè. Bondye vin fè m pati. De quelques années plus tard, vi l fini mal. Jodi a, anndan legliz, avan timoun nan marye, li bwè kafe. Li bwè te. Li bwè te. Se pa levanjil sa nou renmen, di m chanje l. Amèn, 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 amèn. Ba yo, ba yo. Jèn demwazèl la anndan legliz al kay manman l, manman l okipe l, manman l ba l manje, manman l fè tou pou li, manman l fè vye dyòb. Li nan dlo fwa, li nan dlo cho. Sa l, amèn. Amèn, amèn! An nou di bèl swa Letènèl! Ayayay! Bagay manman li pa t konn fè an Ayiti. Bagay paran l pa t konn fè an Ayiti. Bagay paran l pa t konn fè an Ayiti. Dyòb manman l pa t konn fè an Ayiti. Kon gade sèvant de Dieu. Se la France yo vin konn la honte. Amen. Gon ta de sèvant, gon ta de sèvitè de Dieu, yo te gen bon k ap travay avèk yo. Amen. Men piske peyi a se yon peyi biza, depi w rantre w kòmanse peye. Amen wi. Amen. L oblije fè yon ta de travay ki pa menm kalifikasyon l pou l ka sibvenir avèk fwaye a. Epi manman sòsyè a pa wont malgre l legliz, li nan lang, li nan karès, li nan touche, li nan manyen, menm nan avòtman li ye. Li vire tounen, j'ai soif de ta présence divin Shepherd. Jòb, premye karakteristik la, Labib di l te entèg. Entèg. Nan komite dyab la, se pou fè ladiferans. Amen. Se lè nou pale, se pou tout moun wè gon flam sou anndan. Amen. Ou pa pou pastè, ou pa pou dyab, ou pou Kris. Amen. An nou di menm swa Letènèl. W ap defann Kris. Se sa. Depi w pastè pa kanpe sonye pou konsekrasyon fè al chache Bondye. Amen. E pou konsekrasyon ba l priz pou l al chache Bondye. La voye pwen pou l detounen w. Pa tande non. La voye pwen. Ou pa konnen lè l wè nivo konsekrasyon w. Piske l pa paralèl ansanm avè w, se pwen pou l voye. Pou l ka febli w. Pa kapab. Nom de Jésus. Entèg. Lè Jòb fin di yon bagay, li respekte sa l di an. Amen. Entegrite. Mwen pa renmen avèk jèn fi a fin gaspiye l frè m nan. Epi li pa pè li pa krent li ranje yon konminezon l fè yon zanmi l al pale avè l avèk sè a. Epi li fè eksprè l fè yon fason li parèt li tonbe fè jalouzi manti. Manje l fin manje. Je chèch. Epi kounya l kite kalalou a pou yon lòt moun al pran. Ou fin manje kalalou, se ou kwit kalalou. Ipokrit. Lapè avèw. Amen. Entèg. Dwa. Dwa. Lè Jòb met yon koulè rad sou li, sa w wè a se? Se sa. Se sa. Rad li pa t gen twou. Jodi a, tout abiman laplipa, majorite abiman, tout chire. Tout chire. Epi je yo chèch anba chapo. Yo glise tankou sa w pa konnen. Epi sa k dwòl la, ou mèt fè sa w vle, y ap kenbe w kanmenm. M toujou di sa. Pito w konfese avan yo kenbe w. M pa tande, m pa tande. Ke se lè yo kenbe w w ap vin konfese. Amen. Amen. Pito yon moun anndan levanjil ou glise ou konfese. Epi syèl la achte w. Syèl la rekonekte w. Ke se lè yo kenbe w. Lè yo kenbe w ou pa ka leve. Paske w pèdi kredibilite w. Byeneme nan Lesenyè, Bib la di, malgre Jòb gen karakteristik sa yo, entèg, dwa, krenyan Dye, détournant du mal. Jòb tèlman entèg, tèlman dwa, tèlman fidèl, tèlman respekte Bondye, Bib la di misye gen 10 pitit. Sèt gason, twa fi. Bib la di, pafwa yo òganize antre yo menm, yo fè fèt antre yo menm. Amèn! Amèn. Bon, kounye a, tout payen, tout fèt payen kretyen ladan l. Wi. Amèn. Yo nan kominyon, yo visye toujou. Anpil, e vre. Ba yo. E vre. Tande sa Bib la di, antre yo menm. Puisque Job, c'est le père. Le père. Donk, pitit yo, lè y ap fè fèt, antan kretyen, antan moun Bondye, yo òganize antre. Men jodi a, mande legliz vin lapriyè, ou p ap jwenn yo. Mande legliz vin jene, ou p ap jwenn yo. Kite yon lòt gwoup vin la. Yo òganize jounen al nan lanmè pou y al moute vant yo. Eh wi! Eh wi! Eh wi! Menm lè 100 ewo yo pale. Sepandan, pri a gratis. Amen. Antre yo menm. Lè fèt la fini, epi Jòb pral dòmi. Amèn, amèn, amèn. Epi lè Jòb parèt, li pran nanm li. Li pran nanm li, deplase l. Paske nou sòm tripatit. Tridimansyonèl. Espri, âme et le corps. Epi la mande kò l konsève. Konsève. Misye gade pandan jounen an, li pran nanm nan avan l dòmi. Li deplase nanm nan, li mete l sou balans syèl la. Ou pa konn sa? Ou pa konn syèl la gen yon balans k ap peze nou tout ki la? Amen. Ayayay. Jòb pran nanm lan, li deplase nanm nan. Epi li mete l sou balans syèl la pou l wè konbyen l peze. Li fè yon otokritik, yo rele sa. Otokritik. Paske l pran nanm li pou l jije l pèsonèl. Sa se moun ak ladiferans. Li pa bezwen moun. Moun k ap fè diferans lan, li pa bezwen moun vin di l men sa w fè pa bon non. M pa mande non. Depi l fin manke fè chui a, epi syèl la bat li wi. Bib la di David, dezyèm peche David, misye al konte le peuple de Dieu wi. Pandan l fin fè sa, Bib la di kè l bat. Se pa manman ni papa non frè m nan. Kè l bat. Misye santi l an kontradiksyon a Bondye wi. fè ladiferans lan. Depi l peche, frè m nan, li pa ka manje non. Amen. E toutotan li pa rezoud sa ak Bondye, li pa alèz non. Amen. Misye pare pou l fè sakrifis. Li di, Seyè, m pa fè anyen non, paske men m peze nonm lan. Paske gwo je ap gade, l ap obsève. Paske Dieu est omniscient, omnipotent et omniprésent. L ap gade. Epi nou wè vrèman vre, Jòb pa fè anyen non. Sa w merite sa Bondye ba ou wi frè m. Amen. Lè l gade l wè Jòb, li gad vrè Jòb, paske le vrai Daniel c'est pas ce que vous voyez. Se sa k kache a. Amen wi. Amen. Lè Jòb pran nanm lan, l deplase l. Paske ou pa wè nan Sòm 100 sa David di? Mon âme bénit. Li deplase nanm lan pou li di beni Bondye. Paske lachè pa dakò. Paske nanm lan frekan, li bosal, li rize, li ipokrit, li asasen, li mechan, li pechadò, nanm lan. Nanm lan. Engra! Nanm lan. Epi David kanpe di, Mon âme, epi gade, ou konn règ gramè w byen. W ap pran yon virgil. Li pase l lòd wi. Lè Jòb pran nanm lan, li mete l sou balans lan, epi Letènèl ap gade wi. Li di, m wè nanm lan fè 10 wi. M pa wè l fè fot non. Epi, otomatikman, nanm lan jwenn repons. Espri a vin dispoze wi. Amen. An nou di menm si w Se sa k fè lè w ap chante. Se sa k pouse w chante wi. Amen. Amen, amen, amen. Se sa k pouse w chante wi. Ou pa bezwen gen lajan non. Pafwa nan ka gen lajan tèt li cho pou mwen non. Ou pa gen 5 goud frèch wi. Jòb di, A, ebyen, on ne sait jamais, Senyè, petèt timoun mwen yo ka peche. Epi si w gad tèks la nan chapit premye a, par ses lèvres, dans leur cœur. Ou tande? Nan lèv yo ou nan kè yo. Nan petèt yo ka peche. Ah, nan lèv yo. Ou di mwen nan kè yo. Petèt. Alò, si yo ta fè sa, Senyè, paske si yo nan kay la, yo fè yon bagay, m ap pini yo. M ap di Bondye pa vle sa. M pa tande, m pa tande. Èske nou la, zanmi m yo? Si se nan kay la ou fè peche a, m ap di Bondye pa vle. M p ap fè papa menm jan avèk Eli. Wi. M pa tande, m pa tande. Paske gen yon dam fransèz ki anfas mwen la, timoun nan ne an Frans. Li fèmen nan chanm li, timoun nan di, Tant ma vie, la porte est fermée, vous ne pouvez pas rentrer. Kay mwen an. M pa tande non. Amen. Fransèz li ye. Fransèz li ye. Donk, piske fransèz ye nan chanm lan, se sa k fè tout vye postè Chanel, Chanel, fransèz li ye, frè m. Epi chak swa, demon pran mezon an. Wi. Konba. Jòb di petèt yo ka peche. Paske se yon fason m ap di non. Alò, piske m pa la lè y ap fete a, petèt, Senyè, m mande w gras. Frè m, sè m, malgre les caractéristiques que Job possédait, Bondye pa pè. Amèn. Amèn. Pase l nan eprèv. Amèn. Èske nou la avè m? Amèn. Malgre. Byeneme, malgre ces genres de caractéristiques, malgre Jòb posede kat gran karakteristik ki fè l boulvèse syèl la, malgre sela, Bondye pa pè pou l pase l. Bib la di, Pandan ke syèl la chita reyini avèk lèzanj qui ont été gardés leur dignité, ki pa t melanje ni pouri. Amèn. Epi Satan parèt. Paske apre la chute, syèl la potko fèmen. Amèn. Satan avait l'accès d'y rentrer. Syèl la potko fèmen. Baryè a potko pouse. Epi misye parèt. Epi syèl la di, amèn, amèn, amèn. Kote w sot la? Epi misye, ou konn sa misye kanpe l di? Tann sa l di. Li di, mwen sot parcourir. La terre. Parcourir. C'est-à-dire aller, m sot ale dans toutes les parties de la terre. Dans toutes les parties de la terre. M sot la. Parcourir. Le synonyme de parcourir, c'est accomplir. M sot akonpli. M sot egzamine. M sot gad blofè yo. M sot gade sa k kanpe sou bagay. M sot gade moun ki fè diferans. M sot gade moun k ap vin legliz ki p ap jwe tyeke. M pa tande, m pa tande. Ayayay! M sot gade yo. Je ne suis pas omniscient. Certes, m konn tout sa k ap pase. Amen. M pa tande non. Amen. M pa omnisyan pou m konn tout bagay. Men non sèlman m gon pwisans k ap ban m sa moun ap fè, m monte avèk demon nan chak rejyon. M pa tande, m pa tande. Byeneme, si w sou levanjil, Èske nou sou levanjil, byeneme? Di Seyè tanpri ban m levanjil pou m sove. M sot pakouri, m sot akonpli, m sot egzamine. Amèn. M sot arpante. Arpante. Le verbe arpenter. Mezi m nan men m epi m ap mezire. M sot apante. M sot eksplore. Explorer sont des synonymes, des mots qui ne prononcent pas de la même manière, mais qui ont la même signification. Se sa m sot fè. Je viens d'inspecter. M sot enspekte. Enspekte. M sot silone. S I 2 L O N E R. Silone. Ou konn sa sa vle di? An bon fransè, silone. Chak mi, chak mi, m pa, amèn, ou la wi sèvitè? M avèk afè m nan men m. Epi nan chak mi ki gen sou tè a, epi m al fè yon fant nan mi an. A m pete mi an. M kraze mi an. Li ka do gade, pandan l ap di sa, tande byen. Èske pèp Bondye a la? Amèn. Pandan l ap di sa, epi Letènèl pran san l pou l tande sa l ap di a. M sot pakouri, m sot enspekte, siyone, m sot gade kraze, brize. Ou wè jèn fi a lakay manman l, manman l pa fè l anyen. L ap tann kilè l majè pou l soti. Manman pa fè l, papa pa fè l anyen, frè m nan, nan peyi, li nan gran peyi, frè m nan, li jwenn konsèy paske asansè sosyal la di l y ap ba l kay. Li bezwen sot nan kay la, epi kounye a la pou l al met yon anons sou entènèt pou l al vann chè l. Pou l al met yon anons sou entènèt pou l al vann chè l. Epi timoun legliz pou l al fimen dwòg, pou l al pike kòm tafyatez. Timoun legliz. Se sa m sot fè. M sot wè 2 koup k ap viv la byen. Bon, m sot kraze l. M kraze l. M kraze koup la. Epi m tèlman kraze l, m fè figi yo di. Lè y ap antre legliz, m fè yo rantre men nan men. Men nan kay la pou yo divòse. Amen. Men sa m sot fè. Men sa m sot fè. Silone. Letènèl tèlman wè sa misye di yo se verite. Èske w la? Èske w la? Amen. Li di, wè, wè ti pitit la, ou pa wè l te manke mouri? Se yon vye avòtman sal li fè wi. E mwen ki sot fè l fè l. Paske si frè Andal, sè Mari Kamèl konnen l ansent li poko marye, li pap ka vin legliz ankò. M pa tande, m pa tande. Bon wè, ou konn sa m fè l fè? M fè l al jwenn doktè a. Ou pa wè depi lè l fin pran l lan, li vin tyèd? M pa tande. Amen. Ou wè jan m fè solo ankò? Non, mezanmi. Yon mesaj la pou mwen non. Amen. Ah, bon, nou di m pa preche. Se yon vann levanjil m gen la wi. Ouvè l, ouvè l. Ou pa wè depi lè l fin fè avòtman, li pa ka mache ankò? Ou pa wè li pa ka chante ankò? Depi lè l fin pran grenn pilil la, ou wè l ka chante ankò? E mwen ki sot fè sa wi. Amen. Lè manman ap priye, li pa ka priye non. Li pa nan yon kwen tousèl. Se pandan li te konn fè priyè midi ak manman. E mwen ki sot fè sa wi. Seyè a tèlman konnen. Amèn, amèn. Sèvant la viv ak mari l l ap viv wi. L ap pran pilil sou mari a san mari a pa konnen non. Ki pral touye l talè wi. Paske m te kanpe la nan 2000, nan 2011, m te di sa. Epi se gade yo gade vrèman vre. Yo vin jwenn pilil twazyèm, dezyèm jenerasyon an touye moun vre wi. Li pral mouri talè wi. Epi tout fanm k ap pran pilil, tout kò l pouri. Si w konnen menm manje w pa manje nan men l. Tout fanm k ap pran pilil. Santi kri, santi su, mòch, dedon. Fanm k ap pran pilil. Kò l tyèd, kò l lage, kò l plat. An bon fransè, se ravèt. Lapè Bondye avè w! Plat, ravèt. Ravèt. Moun Bondye wi. Moun Bondye, ti pitit Bondye wi. Moun Bondye chwazi wi. Moun Bondye wè pou travay li wi. Lapè Bondye avè w wi. Amen, amen. Moun lè l priye l bloke baka wi. Epi l pa pè l pa fè kare Bondye ba l libète pou l viv wi. Epi l nan kay la l ap pran gwo pilil wi. Li tounen yon poul wi. Tèlman l bwè mayi wi. Jezi papa. Yo di finalite bon men li bon. Sa w vle fè la? Bon se pou m bon jan pou preche non. Mete. Pale. Kote n ap viv la? Sèvant de Dye m nan. Kote n ap viv la? Pa an Frans n ap viv la? Men sa yo di la. Yo di konsa ke an lan 2016, an lan 2016, 2016, te gen 22 rejyon administrativ, moun ki travay, paske gen òm de Dye la, ki travay, ki konn bagay yo. 22 rejyon administrativ Lafrans posede. 22 rejyon. Andan 2016, yo fè l vin prèske 19, 18. Paske yo vin fè yon rakousi. Èske nou la? Amen. Ladann, yo pale de Akitèn, Ovèny, Labretay, Ardèn, Kòs. Èske nou la? Amen. Et j'en passe. Epi yo di gen 5 d'outre-mer, c'est-à-dire Guyane, Martinique, Guadeloupe et La Réunion. Réunion. An franse, pa vre? Wi. Sepandan, Mayotte. Wi, vèsè 5. La, Satan kanpe, li di, mwen menm m sot Silone. Oh, kounye a la, yon sè anndan legliz ou pa pran pa krent, ou abite la, kounye a ou pral fè yon avòtman, ou pral fè yon avòtman. Lakou nan abite, Drancy. Epi kote w al fè avòtman, kote w al fè l? Ou al Labretay ou fè l. Bon, si Satan pa pè pa krent, li di, m sot Silone. Bon, ki kote yon moun ka ale la? Amèn, wi, byenneme. Amèn. Kan misye fin di sa, epi Letènèl, tande sa. Letènèl pa sipoze reponn misye konsa. Men tèlman sa l di a, Letènèl wè se laverite. Koup la ap viv byen, frè m nan, pwoblèm ekonomik kraze l. Koup la ap viv byen, wi. Ekonomik. Ou pa marye, frè m nan, pou tout bagay yo ale byen, non. Ou marye, se pou sekirite nanm ou, wi. M pa tande non, frè m, sè m. Se pou ka evite debòch, wi, Bondye marye w. Ou konnen gen fanm sou tè k pap janm marye, non. Menm lè l bèl, li gen bèl fes, wi. Li pito pase gason sou gason, men non l pa enskri dan le maryaj non. Maryaj se yon gras ke l ye wi. Se yon gras wi maryaj ye. E pa tout moun sou tè ki ka marye non. Fò w se yon chwazi wi. Anndan levanjil la wi. Paske li pap travay, mari a pap travay, lanmou kase wi, pa gen afeksyon non. Dyab la di l fè sa. Epi tande sa Bondye di. As-tu, èske Letènèl te se repons sa l te sipoze bay? Non. Letènèl di, As-tu remarqué? Tande wi, gad adjektif la. Gad adjektif la. Mon. Èske w la, homme de Dieu? As-tu remarqué? Paske m pa mete l viv nan Jupiter. M pa mete l viv nan Saturne. Ni nan Uranus, ni nan Mèkri, ni nan Pluton, ni nan Mars. Nan planèt ou sot pa pou a se la l ye. An nou di beni swa Letènèl! Ki kote m fè diferans lan? La, e la m fè diferans lan. La. E la, anndan planèt la. Letènèl di, as-tu remarqué, mwen, tout sa w di mwen se verite. Mwen, tout sa w di se verite. Men èske ou remake sou planèt la ou sot pakouri a, ou sot silone a, apante a, as-tu remarqué sa k fè diferans lan? Ou la, manman? Amen. Epi tande sa misye di. Ah! Ou tande? Gen moun lè yo rive sou yo, se pou sa yo fè, Ah! Amen! Amen. Epi sa m renmen an, se ke le syèl fin di misye sa, misye pa pè lakrent, li di, Ah! Ou beni. Ou tande? Gen moun lè Satan parèt sou yo, se pou Satan janbe yo. Gade, bay moun kot la men, di o non de Jezi, se pou Satan janbe m. Se pou l janbe m. Se pou l debare m pou m pa. Pase. Epi, lè pale pale, syèl la di, misye di, a ou beni l, li gen, li rich. Ou wè, Satan pa renmen lè w posede. Amèn, amèn, amèn. Ɛhɛn. Se sa k fè tout sa Bondye ba ou, se pou jere l. Amèn, amèn, amèn. Amèn. Pou jere l. Moun nan travay la, jere travay la. Moun ki lach, moun ki lach, k ap kouri pou patwon, pou bwi, paske gon ta de demon pa vle w pwospere. Amen. Donk, tann levanjil sa. As-tu remarqué, mon serviteur, ah, ou beni l, ou beni l, wè, Satan ne veut pas vos biens. Li pa dakò, se pou trennen. Amen. Paske depi w nan trennen, l ap mache sou ou. Amen. Amen, amen. Amen. Èske paske w beni l? Ah non, se pa sa. Paske gen moun ki anndan levanjil k ap fè la diferans, li pa bezwen gen kay. Amen. Ou pa tande? Si Bondye ba li l, ke non Bondye beni. Men se pa kay la k ap fè l fè diferans. Amen. La vè pèp de Dye. Amen. Se pa machin nan k ap fè fè diferans. Gen moun se avèg yo ye nan Bondye. Gen moun se tèt pati yo nan Bondye. Paske sa pou Bondye fè l la, l fè l deja. Amen, amen, amen. Se pa sa k fè l renmen m. Se pa sa k fè l sèvi m. Amen. Al gade pou wè. Bib la di vit fè sa konprann yo. Epi yon dezyèm fwa, li di gade po pou po. Amen, amen. Po pou po. Moun ap bay tout sa l genyen pou l sove po. Amen. Amen, wi. Letènèl di an verite, an verite, ou mèt ale. Men lavi l, amen, nanm lan, ne touche pa. Misye frape. Bib la di, pa yon ilsè malen. Èske w la? Yon deteryorasyon di kò. Èske nou la, zanmi m? Ou yon bèl timoun nan levanjil, yo di w fè Bondye anndan w, pa vre? Se vit fè, gon sèvant de Dye m konn ap preche la, m pa bezwen site non l. Yon jèn demwazèl, bèl timoun, 19 ans d'âge. Se vit fè wi yo fann tete l. Vit fè wi. Yo di w bèl timoun, ou gen bèl fòm, ou wè Bondye ba w bèl sen tonbe, ou wè w gen tou bote. Fwe Bondye anndan w pitit. Pa vin bay chonn dan legliz, djab ap manje w. Lapè Bondye avè w. Fwe Bondye anndan w. Foure Bondye anndan w. Met Dieu dans votre vie. Amen. Entrez le Seigneur Jésus dans votre vie. C'est pour votre bien. Amen. Paske yon lè Bondye ap prale. Amen. Men Dieu reste demeure. Amen. Èske nou la avè m? Lè m vin Lafrans, m te gen anpil cheve. Amèn, amèn, amèn. Èske nou la byeneme? M ap montre timoun mwen yo foto, ti peti foto m te genyen. Yo di, o papa! Amèn. 22 desanm 98, m met pye m Lafrans. Amèn. Anpil cheve. Men se ale m prale wi. Èske nou la? Sa w te konn fè avan yo, spò w te konn fè lontan. Lè m te konn fè 4 è, 5 è ap kouri. Amèn, amèn, amèn. M te yon ansyen spòtif. Men sa m te konn fè m pa ka fè ankò non. Se ale m prale wi. Èske nou la? E lèse m ba w yon sekrè. Pandan w ap desann konsa, se pou w viv nan Bondye pou renouvle. Amèn. Yon ti bèl istwa. Se sèl nan Bondye ou pa ka vyeyi wi. Misye di non. Jòb, se pa paske l bo gason ki fè l ap sèvi m. Al fè sa. Men nonm lan pa touche. Bib la di maladi a deteryore Jòb. O pwen ke Jòb rive, byeneme, bo gason wi. Se yon bagay l al pran wi, pou l grate kò l wi. Yon wòch, yon wòch avèk dan wi, pou l grate kò l wi. Lè Jòb ap grate kò l, epi m wè sòs k ap koule wi. Èske w la, zanmi m yo? Bib la di an depi de tou, Jòb fè diferans wi. Il ne pécha point contre le Seigneur. Fè la diferans non aswè a. Fè la diferans non. M fini. Eprèv. Pran m vle tout m ale avèk sa yo. Sa se anwo m jwenn li. Sa m pral di w la. Anwo. Mwen m fini. M fini avèk sa. Paske m te respekte w. Yo di m 20 è li gentan. Se ou ki te mande. Tande. Homme de Dieu, eprèv. Men sa l fè. Eprèv, homme de Dieu. E epi wè pawòl sa yo, premye pou moun ye, se pou predikatè yo. Se pou dyak yo, se pou responsab yo. Mwen avè w. Aprè si pèp la vle tande. Paske se nou k kanpe devan dyab, devan baka, devan demon. Amèn, amèn, amèn. Gen sèvant de Dye angaje. Gen jèn fi, gen jèn fi anndan legliz an verite k pap sede non. An verite wi. Li pito tounen yon pwason li pap devye non. Menm lè l san manman san papa wi. Eprèv men sa l fè. 1, L'épreuve permet d'évaluer notre amour pour Dieu. Amen. Kèlkeswa predikatè ki vin preche tèks sa, li pa di w sa, li fè erè. Premye sa eprèv fè, li fè w evalye lanmou w gen pou Bondye. Ou la avè m, homme de Dieu. Evalye amou w gen pou Bondye. Se pa lajan, se pa kay, se pa richès. Nan peyi a, se Bondye ke mwen travay. Men m pa pral jwe tiyèse, m pa pral jwe wòlèt, m pa monte nan loto. Paske Bondye pa vle sa. Paske m p ap ka temwanye aprè. W ap genyen l se vre, men w p ap ka temwanye. L ap touye w nan kè w, l ap touye kè w. Paske kou w pa ka mete l deyò, l ap toufe w. W p ap ka temwanye. Premye sa eprèv fè, ki sa m di? Li fè w evalye lanmou w gen pou Bondye. M gon dividal vèsè, men m vle ba w youn, yon sèl m ap ba w. M gon dividal. 1 Jan, 1 Jan, 1 Jan. 3 vèsè 18. Epi m gon sèvant kanpe pou l li. Sèvant. 1 Jan 3, vèsè 18. 1 Jan 3, vèsè 18. Gade. 1 Jan 3, vèsè 18. Petits enfants, C'est la dernière heure, et comme vous avez appris de l'Antichrist, il y a maintenant plusieurs antichrist, par là nous connaissons que c'est la dernière heure. Èske se sa? Non. Se pa sa. Li pou mwen. Petits enfants, n'aimons pas en parole et avec la langue, mais en action et avec vérité. Tande? 1 Jean 3, pitit fi. Petits enfants. Kòman Letènèl rele moun ki fè diferans yo? Petits enfants. Ou la avè m, homme de Dieu? Moun ki fè diferans yo. Moun k ap fè diferans yo. Petits enfants. Paske y a des synonymes. Yo rele w kretyen, yo rele w sacerdose, yo rele w nation sainte, yo rele w peuple acquis, yo rele w vase d'honneur. Ou gen anpil sinonim. Alò, youn nan non moun ki fè diferans yo, yo rele yo petits enfants. Petits enfants. Kisa l di? N'aimons point en parole et avec kisa? Avec la langue. Mais en action. Et avec kisa? Vérité. Yes. Pa renmen nan bouch. Pa di j'aime le Seigneur. Oh, je suis chrétienne. Non! Se pou fè la diferans. Nan abiman w. Ki kilòt ou mete? Èske se sa k sere a? Tande! Ki wòb ou mete? Ki jip ou mete? Tande! Ki sa k nan tèt ou? La diferans. Ki dwa renmen avèk pawòl. Amèn, amèn. Men an aksyon. Lè w jwenn lè chat la kanpe devan w pou l mòde w, kisa w fè? Kisa w fè? Lè kay la gen pwoblèm ekonomik, se vre gen bagay manman ta dwe fè l pa ka fè l, gen bagay papa ta ka ta sipoze fè l pa ka fè l. Epi pou w la! Pou w jwenn des avantages. Epi pou w kanpe sou la parole de Dieu. Pa avèk la lang, men avèk aksyon e avèk verite. La Bible dit dans Matthieu 15, verset 8, Alléluia, ce peuple m'honore avec des lèvres, mais leurs cœurs sont écartés de moi. Kisa m di nan premye pwen la? M di l'épreuve permet d'évaluer notre amour, votre amour pour Dieu. Li pèmèt ou evalye. Lè w ap mache ak Bondye antan jèn fi, jèn gason, ou p ap sal, ou p ap souye. Amèn, amèn. W ap veye. Amèn, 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 amèn. Li pèmèt ou evalye lanmou ou gen pou Bondye. Èske w la avè m? Amèn. Le ciel dit Abraham, ban m Izarak. Abraram pa di, O Seyè, ou vye laj m genyen, ou te ban m pitit la. Li pa fè sa. Li pa rele madanm lan pou l di, O Dieu m'a parlé. Non! Dye granmoun, si l te vle pale, li t ap pale avèk, li t ap pale avèk Sara. Men a kiyès li pale? Avèk Abraram. Abraram pa grate tèt. Epi l leve, li fè egzakteman sa Bondye di l la. Eprèv! Li pèmèt ou evalye lanmou ou gen pou Bondye. Amèn. Kòm tan m pa gen tan, si m te gen tan m ta vle fè w konprann. Tout moun ki evalye lanmou l gen pou Bondye, Bondye depale pou li. Amèn. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Amèn. Ou la avè m? Amèn. Tout moun ki evalye lanmou pou Bondye, Bondye depale pou li. Amèn. E pa moun, e pa fou m fou non lè m di sa. E pa bouch mwen ki chapòt an predikatè non. Al nan Jenèz la non, pou w wè kòman Bondye depale. Lè Abraram fin dakò pou l bay Izarak, Letènèl kanpe, l di, Abraram! Pa lonje men sou pitit la. M wè vrèman ou renmen m. Amèn. An nou di beni swa! Pa nan bouch w ap di sa. M mèt mèt m fini, mèt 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 mèt. Ba nou, ba nou, ba nou. Ba nou rès yo, ba nou rès yo. Eprèv. Manman, manman, m mèt fini. An byen. Premye pou evalye, wi, pèmèt ou evalye lanmou. Sa ke lè w nan eprèv, Bondye se yon tès li fè avè w. Mo anglè eprèv la se test. Jan li pwononse test. Men l ekri menm jan franse. Se mo anglè a. Eprèv. Se yon tès. Se yon egzamen. Se yon lekòl. Pou yo ka wè ki moun ou ye. Lapè Bondye avè w. Pèmèt yo evalye lanmou gen pou Bondye. Se pa kay. M pa renmen Bondye paske l fè m pati, paske m Lafrans. M renmen Bondye paske l se Bondye. Amen. J'aime le Seigneur parce qu'il est le Seigneur. Dezyèmman, peti B, alelouya. Peti B, ou la manman cheri? Peti B, amen. Leprèv. Leprèv. Men sa eprèv fè. Men sa eprèv fè. Eprèv. Li pèmèt ou devlope yon relasyon entim ak Bondye. Èske w la? Lè w nan eprèv, e pa lage Bondye lage w. Ou tande pitit fi m lan? Di Seyè m renmen w. Di sa. Ou la, homme de Dieu? Lè w nan eprèv, ou nan difikilte a, homme de Dieu, se pa lage Bondye lage w. Se pa kite Bondye kite w. Men Bondye a tyen pou devlope. Tande? Paske devlope se yon bagay ke ou fè menm. Amèn wi. Se yon bagay ke ou chèche pou fè. Bondye di w pa la, ou pa la pou ka priye. Amèn, amèn. M pa tande. Ou kite al la pou ka priye. Amèn. Pou ka devlope. Bib la di priye san. Èske tout moun ka priye? Non. Se les enfants de Dieu qui prient. Amen wi. Moun ki fè dife. Gen moun k ap bat bouch, men gen moun ki pa ka priye. Paske priye a se anndan l soti. Se sa w ye a w eksprime. Amen. Si w se leta sitwon l ap tounen, jan dlo fè ji l ap tounen. Se kowosòl pou pran avèk lèt. Gen bagay ki pa mache ansanm. Li pèmèt ou devlope yon relasyon avèk Bondye. Priye san sès. Amèn, amèn. Ah, men sa l fè ankò. Eprèv. Li pèmèt ou dekouvri feblès ou. Amen. Se la, homme de Dieu. Lè w nan eprèv, fò w teste w pou wè kisa k fè. Kisa k fè kote w ye a w la. Èske w la, byeneme? Amen. Li pèmèt ou teste, teste votre faiblesse, votre manquement, votre carence. Depi m konnen sa chan ankò. Depi m pran chan, vire tounen. Oh, Bondye beni w sèvant. Kontinye chante pou nou sèvant. Men sa fè lontan w ap pede chante ou pa janm vin ankò. Ou ap chante ou pran premye chan. Ou ap di yo pran twazyèm, ou pran katriyèm, ou pran senkyèm. Gad sèvitè a la wè l wè l di bagay la vle vire nan men l e tèt li k vle pati wi. Tèlman bagay la bon wi. Men wap chante menm bouchon ou pa pran non. M pa tande non. Li pèmèt ou amen teste w pou konn feblès mankman.